Franchman, gen de nivo danaliz ou wè yon nèg genyen. So, m ap poze tèt mwen kesyon, kijan Babekyou fè kite yo pran l nan pyèj sa? Paske pe enpòt moun k ap tande Babekyou, ou wè misye te ka youn nan gwo tèt anndan peyi sa. Misye se youn nan nèg, si jamè l pa t kite sistèm sa bwè li, ki te ka youn nan gwo defansè pou peyi sa, youn nan gwo militan pou peyi sa, youn nan moun ki te kapab retire peyi sa nan sa l ye a la. Men malerezman pou li, li gentan pran nan pyèj la. Menm ke l ta konvèti tèt li an pi bon moun ki egziste, l ap toujou konsidere l kòm yon bandi. Men lè w ap tande refleksyon Babekyou, lè w ap tande analiz Babekyou, sensèman ou pa ka kategorize l nan menm klas avèk nenpòt ti bandi. Ann tande, ann tande yon mesaj, ann tande yon refleksyon yon nèg kapab fè. E sensèman, m ba misye respè. Ann tande sa ansanm avè m. M ap mande moun k ap gen pou al manifeste 17 oktòb k ap vini la, evite atake sitwayen dominiken. Evite atake anbasad dominiken. Nou konn poukisa? M konnen gon ekip moun tèt anba ki pral vin di Babekyou pè dominiken bagay sa yo. Lè w ap goumen fòk ou konn fòs ou, fòk ou konn feblès ou. Imajine nou si n atake dominiken, nou touye 10 dominiken, nou touye 20 dominiken. Kounye a, si dominiken ki Sendomeng yo di y ap touye ayisyen, ki kantite ayisyen k ap mouri? Al gade pou n wè si dominiken yo ta deside touye ayisyen, ki kantite ayisyen k ap mouri Sendomeng? Jodi a, kit yon moun vle l, kit ou pa vle l, ou fache, ou kontan, nou menm nou se moun k ap goumen avèk tèt nou. Nan sa Ayiti ye la, e pa dominiken ki lakoz mizè nou. Se pwòp ayisyen parèy nou ki lakoz mizè nou. Paske, okontrè, sa Sendomeng ap fè ayisyen jodi a la, nou se yon pèp ki gen ògèy. Ògèy nou ta dwe fwete nou e ke jodi a pou nou met tèt nou ansanm pou nou chanje peyi an. Jodi a, imilyasyon ameriken, fransè, kanadyen, dominiken ap ba nou, ta dwe fè nou menm ayisyen nou pran konsyans e ke pou nou di pou nou chanje peyi nou. Mwen menm mwen di nou l e m ap repete nou l ankò. Nou p ap aksepte, nou p ap dakò ak okenn ayisyen pou nou al atake ni anbasad dominiken, ni sitwayen dominiken. Paske si nou fè sa, n ap mete lavi dè milye e dè milye ayisyen an danje. Si nou fè sa, n ap mete lavi dè milye e dè milye ayisyen an danje. Poutèt sa, pèp ayisyen, kale je nou. Kale je nou pou n pa okipe okenn moun ki pral di nou al atake anbasad dominiken, al touye sitwayen dominiken, epi kounye a ki pral koz tout ayisyen frè nou ki Sendomeng e ke pou dominiken touye tout. Ap depòte ayisyen. Men, yo pa manyen fanmi Gracia Delva. Gracia Delva vòlè pil lajan nan ona li al envesti an Repiblik Dominikèn. Jodi a, dominiken ap depòte, li pa manyen fanmi Joslèm Privè. Paske Joslèm Privè, Joslèm Privè vòlè lajan peyi a, y al fè gwo kay an Repiblik Dominikèn. Fanmi Kelly Sebastien, Dominiken p ap manyen l, paske Kelly Sebastien gen lopital an Repiblik Dominikèn. Epi, poukisa se nou menm, jodi a, nèg ap vin mete pèp devan pou pèp al pran lari? Silvouplè, pèp ayisyen, n ap manifeste kont dirijan pa nou yo. A bon entendeur, salut. Sa k gen zòrèy pou tande, tande. Ou ka trete Barbecue de sa w vle. Ou ka trete l de bandi, kriminèl, asasen, kidnapè, tout sa w vle w ka di l. Men, aprè deklarasyon sa a, mwen wè misye se yon moun ki ka reflechi, misye se yon moun ki ka panse. Misye pa yon bourik vrèman, misye pa yon sovaj. Mwen menm sensèman m panse nèg sa yo se volonte yo poko genyen. M panse si nèg sa yo le jou ou yo gen volonte, peyi a ap chanje. Kòmsi si Barbecue ka bay konsèy sa a, sensèman, sensèman kwè m si w vle nèg yo vle yon chanjman. E se sa k fè, n ap mande pe enpòt nèg kit ou se yon bandi, ou gwo, gwo bandi, ti bandi, kit ou se yon bandi a titre, ou se yon bandi ki pa gen titre, m vle w konnen ke Si tout bon nou vle ke gon chanjman k fèt nan peyi sa a, m vle nou kòmanse dabò pwouve, pwouve reyèlman ke nou vle chanjman an. Jan Babekyou ap fè l la la a depi kèlke semèn, pou m pa di mwa, li pwouve a klè ke li vle yon chanjman. E Babekyou, mèsi anpil e m ap di w sa jounen jodi a. Pèp ayisyen konte sou ou kòm pòt pawòl Viv Ansanm. Chita pale avèk bandi yo, chita pale avèk nèg a zam yo paske yo ka plis tande w ke yo tande nou paske vwa nou pa pwisant ase. Men ou menm kòm zanmi yo, ou menm kòm pòt pawòl yo, m panse si w di yo yon bagay, y ap prè pou yo tande w e y ap prè pou fè sa w mande yo fè a. Tanpri frè m, nou priye w an gras. Ayiti bezwen kolaborasyon w. Nou rive nan yon moman kote ke pou n tout tout toya pou n voye yo de kote. Li lè pou n sispann voye kout wòch sou lòt. Di se entèl ki fè peyi a pa ka mache, se entèl ki fè peyi a pa ka mache. Nou tout ap kilpabilize lòt. Li lè li tan pou youn sispann voye toya, pou youn sispann kilpabilize lòt. Nou jenès peyi sa a, ji peyi sa a, avni peyi sa a, sa nou vle se pè, se kolaborasyon, se amour. M santi nou anvi viv peyi ankò mesye. M santi anpil nan nou ta renmen retwouve Ayiti n te gen avan an mesye. M vle nou konprann ke si nou vle n ka rejwenn Ayiti n bezwen an. Si nou gen volonte n ap rejwenn Ayiti nou te genyen sa fè dè e dè zane. Sa fè lontan ke nou pèdi peyi sa a. Yon peyi tout touris te konn anvi vin vizite. Yon peyi pe enpòt moun ki lòt kote yo toujou anvi vin konnen kisa ki kache dèyè Ayiti sa a. Pèp fò sa a, kisa k kache dèyè l, kòman yo fè pwisan konsa. Ou imajine w nan moman m ap pale avèk ou an la, genyen touris ki vin Sendomeng se mare yo mare kè yo vin Repiblik Dominikèn mesye. Yo vin Sendomeng se paske yo wè Ayiti tou prè yo ale men malerezman yo pa ka pile Ayiti. Paske fanmi yo di yo si yon bagay pase yo se yo k ap wè l. Paske lòt bò a se chyen k ap manje chyen, lòt bò a se moun k ap manje moun, se bèt k ap manje moun, moun ap manje moun. Mesye, konsyans la ap enpòtan wi. Lapè a vle di anpil non sèlman pou nou men pou tout etranje mesye. Menm zansèt nou yo va pran plezi lè l va wè Ayiti, Ayiti cheri sa a, li rekanpe. Li rekanpe sou pye l ankò e ke tout moun ap anvi vin wè Ayiti sa a. Tout moun ap anvi vin vizite peyi sa a. Kwè m si nou vle mesye. Gen yon pakèt jèn nou wè k vin kache an Repiblik Dominikèn mesye. Pa renmen yo renmen Repiblik Dominikèn non mesye. Gen yon pakèt moun k ap pase mizè isit lan la. Gen yon pakèt moun ki Etazini, k Chili, k Brezil. Se pa renmen yo renmen peyi etranje non mesye. Men se paske peyi yo pa gen vi mesye. Peyi a envivab mesye. Kòman n konprann mesye nan venteyinyèm syèk 2025 sa pou menm dlo potab se liks mesye. Kòman n konprann sa? Pou wè Oh shapes! W ap gade yon paran leve pou l wè se yon soup blan l ka ba yon timoun e lè l fin ba l soup blan l pa konn sa l pral ba li nan aprèmidi, l pa konn sa l pral ba li nan aswè. Jis paske peyi a kraze, paran yo ki te konn fè ti degaje yo anba lavil, nan Kwadèbosal, nan mache anfè, mache Livana, mache Petyonvil, mache Tèt Bèf. Mesye, peyi a soufri twòp, pèp ayisyen soufri twòp. Babekyou, nou espere ke ou kenbe pawòl ou. Nou espere ke ou kenbe mo ou. Nou espere ke tout lòt nèg yo sansibilize yo pou nou kapab jwenn Ayiti nou bezwen an la. Mesye, pa gen moun ki pral vin di nou konsa ke si nou vle lapè vreman, se zam pou nou vin remèt. M konnen nou pap ka remèt zam konsa, nou konsyan de sa. Paske pa gen youn nan nou ki ta renmen mouri tou. Pa gen youn nan nou ki ta renmen pèdi lavi nou avan lè. M konnen l ap difisil pou n pot zam tounen. Men, si leta ayisyen vle, zam nan ka pa ka itil nou anyen. Si vòlè a vès yo vle, si yo gen volonte, zam yo la yo gen pou yo pouri men yo pap ka itil nou anyen paske pou zam yo fonksyone se bal pou n genyen. Si n pa gen katouch, si n pa gen minisyon, kòman n pral fè fonksyone? Depi nou gen volonte vre, zam yo se pouri yo pral pouri yon kote. Si n gen volonte pou n remèt yo bay lame Dayiti, e lè kò sa fòme, e ke lame sa li sou pye, e ke tout zam nou te genyen n chwazi remèt yo volonte, se volonte nou. Men yo pa fòse nou remèt zam, men y ap fòse nou fè lapè. N ap fòse nou pou nou ini nou, pou n konnen se frè ak sè nou ye. M kontan nan apwòch ou, on di konsa, se avèk pwòp tèt nou n ap goumen. E se vre, se a pwòp tèt nou n ap goumen. Paske chak jou se san frè nou, se san sè nou n ap vèse. Ki objektif final batay sa a menm mesye? Se sa m ta renmen konnen. E si jodi a la nou gen volonte, si jodi a n santi nou tiye twòp, si jodi a n santi n vèse san pèp lan twòp, si n santi nou vèse san frè nou yo, sè nou yo twòp, bravo! Bravo! E depi jodi a, nou sipoze kòmanse pran desten nou an men. Tout vòlè k ap mache, vwayaje tout kote fò n kòmanse bare yo nan èpòt yo pou yo sispann vwayaje. Kòmanse bare yo an Repiblik Dominikèn, kòmanse bare yo nan anbasad amerikèn kote yo ye an Ayiti. Kòmanse bare yo. Se pa kraze k ap regle anyen pou kounye a la paske nou kòmanse, n ap kraze lontan, n ap brize lontan men pa janm gen anyen k fèt. Pa janm gen anyen ki reyalize. Si kraze te ka fè yon bagay, Ayiti t ap gentan ranje deja. Si brize te ka fè yon bagay, Ayiti t ap gentan ranje deja. Nou pa gen pwoblèm kraze. Nou gen pwoblèm konsyantizasyon. Nou gen pwoblèm kolaborasyon. Nou gen pwoblèm moun. Nou gen pwoblèm dirijan. Sa k gen zòrèy pou tande, tande! Linyon ap toujou fè lafòs, men linyon an p ap janm fè fòs si jamè nou n pa mete nou ansanm, si jamè n pa kolekte sa n genyen pou n di men sa n ka fè pou peyi sa, si jamè n pa met tèt nou ansanm pou mete men nan men, peyi sa p ap janm ka rale yon souf. Ann ale! Ann avan menm jan Kapwa Lamò te di l, ann avan, ann avan! Boulèt se pousyè. Ebyen, n ap avanse pran yo! N ap avanse! Nou p ap preche lagè, nou p ap preche vyolans, men n konnen revolisyon sa k pral fèt la la a, li p ap piti.